Kesyon anpil moun ap poze sou entènèt la, ebyen kominote Fetus la li pral reponn ou. Èske viza imanitè Brezil lan li disponib? Avan menm ke nou antre dirèkteman nan repons lan, èske w te konnen kisa viza imanitè ye? Yon viza imanitè se yon otorizasyon pou antre nan yon peyi legalman, sitou pou moun ki sòti nan grav sitiyasyon. Pli presizeman nan lwa migrasyon isit nan peyi Brezil, Yon viza imanitè, li pou peyi ki gen lagè oswa konfli, li pou peyi ki gen kriz sosyal oswa kriz politik, li pou peyi tou ki gen katastwòf natirèl, e li pou peyi tou ki gen gwo vyolasyon dwa moun. E sa k fè, peyi Brezil se yon peyi ki respekte dwa moun anpil. Objektif viza sa a se pwoteje lavi moun, bay chans pou viv an sekirite, Pèmèt moun travay ak viv legalman nan peyi a. Pou m antre dirèkteman nan repons lan, gen yon pòltalia ki te sòti 22 jen an, ki just bay yon anons ke anpil nan nou ki t ap swiv Fetus Community te gentan konnen deja. Yo anonse ke yo pral bay viza imanitè. Se pa menm jan ke yo konn abitye bay viza imanitè nan tan pase yo. Men, Viza sa li pral distribiye de konsè ansanm avèk yon òganizasyon nan sosyete sivil la ki pou anchaje chak grenn benefisyè viza sa ki gen pou rantre isit nan peyi Brezil. Youn nan bagay ke m ap mansyone, gen anpil moun sou entènèt la ki toujou ap pran daso lòske piblikasyon yo fèt konsa, si pa gen moun ki pou vin eksplike w kisa sa vle di, pou ou menm pou pa lage tèt ou nan dlo. Nan moman sa la, se sèlman piblikasyon an ki just fèt, men poko gen piblikasyon pou apèl dòf pou òganizasyon nan sosyete sivil la kapab postile ki pral responsab pou kapab fè moun yo kapab benefisye viza imanitè sa. Gen anpil moun ki gentan gen òganizasyon, men òganizasyon sa se pou yo vòlè lajan w. E sak fè ou menm kap gad videyo sa, ou kapab konekte ak Fetus N ap ba w tout update ki pral genyen nan etap swivan yo. Pou m reponn ou byen, poko gen okenn òganizasyon ke yo asepte pou afè viza imanitè. Poko menm gen apèl dòf pou òganizasyon kapab postile. M pa menm bezwen di w pou yo ta gentan pran òganizasyon. Sa vle di, trè pridan. Jan m te anonse sa depi nan kòmansman ane 2026 la, m pa kwè ap gen viza imanitè pou 2026 la ankò. Nan mwa oktòb ki pral vin la, se pral peryòd eleksyon. Si gen yon bagay k ap fèt, m panse ke se aprè eleksyon. Men pou 2026 la la, nou pa bezwen met nan tèt nou ke nou pral benefisye viza imanitè. Si w renmen travay kominote Fetus la ap fè a, ebyen abòne avèk chanèl YouTube sa, yon fason ke pou ka jwenn tout kontni ke nou menm nou pibliye k ap fè w plezi. Pa bliye al konekte avèk nouvo kont TikTok nou an ki se Fetus Community. Alright!